Ou se yon fanm ansent ki aprann ou gen jèm viris sida nan san w? Ou se yon fanm ki gen jèm viris sida ki vle fè pitit san pwoblèm? Ou mèt rilaks! Al wè doktè prese prese pou mete w sou tretman antiretwoviral ki gen ti non jwèt ARV. ARV disponib gratis nan sant sante ak lopital nan tout peyi a. Lè yon fanm ansent pran ARV chak jou, sòti 3 pou rive 6 mwa, l ap vin endetektab. Sa vle di, ti kantite viris sida yo ap vin tèlman ba, tès laboratwa p ap ka detekte yo nan san l. Si l toujou rete endetektab pandan tout gwosès la, ti bebe a ap fèt san l pa transmèt li jèm viris sida a. Kidonk, endetektab egal entransmisib. Depi fanm ansent lan toujou pran ARV aprè akouchman, l ap ka bay ti bebe li tete san pwoblèm. Zewo jèm viris nan san egal zewo transmisyon. Se yon mesaj Ministè Sante Piblik PNLS gras ak sipò teknik Enstiti Panos epi finansman pèp ameriken atravè PEPFAR ak USAID.